Psalm 70. Nou te pran ti tan pou nou pale de priyè denprekasyon yo. Yo egziste, se pou afime, ateste fwa nou nan yon Bondye ki jis, ki konn rann jistis, ki kapab rann jistis nan lè pa l. Chak fwa mwen menm avèk ou bloke, pa bliye gon Bondye k ap tann nou nan tribinal syèl lan pou l resevwa nou fason ke okenn jij sou tè sa p ap janm resevwa nou, e pou l rann nou jistis fason ke okenn jij sou syèl ble sa k ap janm rann nou jistis menm jan Bondye rann moun jistis. Remember, we have a just judge. We can go to heaven's tribunal, courtroom, and ask for justice, where we will find a God who will render justice to the innocents. Now, finally, the psalm ends just as it begun. Finalman, sòm nan fini menm jan l te kòmanse. Look at with me the very last verse, verse 5. But as for me, I am poor and needy. Come quickly to me. Go back to verse 1. Hasten, O God, save me. Come quickly. Do you notice that? Gade sa avèk mwen. Vèsè 5. Pou mwen menm, m s on pòv malere san sekou. Men ou menm, men menm mo ke nou te wè nan vèsè premye lan. Prese vin delivre m. Si w retounen nan vèsè premye ankò, w ap wè, lè David te di, prese vin pote m sekou. Wè de sa yo, prese vin pote m sekou. Kounye a, prese vin delivre m. Now, when the psalmist says, I am poor and needy, he's not talking about money. Remember, I told you he's a king. Lè David di, mwen se yon pòv malere, David pa pale de lajan l pa genyen. David pa pale de kay ke l pa posede. He's not talking about money, cars, houses. No. He is talking about poverty in spirit. He is aware that he is poor, needy in spirit. Ou pa konn wè gen kèk fwa, se pa manje ki pa gen nan frijidè an, se pa kòb ki pa gen nan kanè bank lan, but nan ou menm anndan ou santi w vid. Ou santi w bezwen Bondye, ou santi gen yon sòt de dekoneksyon. Sa se yon moun ki pòv an espri. Ah. Menm jan nan Matye chapitre 5, wi. Jezi ap di, heureux les pauvres en esprit. In Matthew chapter 5, verse 3, Jesus says, blessed are the poor in spirit. It is spiritual poverty that causes us to beg God. Let me say that again. It is our spiritual poverty that causes us to even go to God, seek God, pray God, beg God? Or else we would not even pray. What do we need to pray God for? Money? Car? Houses? Jobs? We have all that. So we would not even go to God. We would not even pray God if we are not poor in spirit. Se povrete de lespri. Se lè nou pòv espirityèlman. Se lè nou santi gon dekoneksyon, gon vid nan nou. Se sèlman sa, wi, ki ka fè nou chèche Bondye, menm priye Bondye. Paske si se pa sa, ann antann nou. Si gen lajan, si gen kay, si gen machin, si gen djòb, si tout sa n bezwen nou genyen l, sa pou n fè Bondye? Sa pou n fè l? Nou gen sante, nou gen kay, nou gen machin, nou gen kòb, nou gen pitit, nou gen madanm, nou gen mari, nou gen tout sa n bezwen. Se sa k fè w wè nou n ap aji tankou n pa bezwen Bondye konsa. Tankou se Bondye ki bezwen nou wi. That's why sometimes we acting as we don't check for God, we don't need God, just God needs us, but we don't really need him. When we need him, we'll go to him. But since we don't need him, why even bother going to God? You know why? Because you are not poor in spirit. E se sa k fè gen kèk fwa Bondye nan gras li, li voye kalamite yo. Bondye nan gras li, li voye yon maladi ki pou fè w chèche l. Paske si se pa sa, ou p ap chèche l. Bondye nan gras li, li konn voye yon bezwen sou wout ou. Ou panse se dyab lan? Non, se pa dyab. Bondye gen kèk fwa l pran w li kwense w nan yon kwen. Epi w ap priye, Senyè, delivre m. Non, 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 se Bondye ki menm mete w la. Se Bondye ki foure w la. Se Bondye ki kwense w la. Se Bondye ki gagannen w la. Jiskaske w vin pòv an espri. Epi kounye a, lè w kòmanse chèche Bondye, Bondye l ap lache w. L ap lache. Sometimes it is God Himself who creates the trials, who allows the trials, so we may learn to be poor in spirit, so we may get to seek Him. Remember verse 4? May all who seek you rejoice and be glad. In order for you to seek him, you must be poor in spirit. Because if you're not, you will not seek. Do you get it? Si w pa pòv an espri, ou p ap chèche l, sa pou fè l. E lè n ap chèche, chèche, n ap pale w de chèche avèk entansite, yon moun k ap chèche. W ap chèche Bondye. Lè m di w ap chèche Bondye avèk tout fòs ou, ak tout kè w, ak tout nanm ou. We talking about seeking God. You seek him with all your might. You seek him intensely. You seek God. Moun k ap chèche Bondye konsa se moun ki pòv an espri. Men moun ki pa pòv an espri yo pa nan chèche Bondye. Ah, se sa k fè tou, ou pa ka kontan. Paske w pa pòv an. One last thing and I'm done. I like the way the verse ends. Look at verse 5 again. I'm poor and needy. Come quickly to me, O God. You are my help and my deliverer. Lord, do not delay. Prese non, Senyè. Do not delay. Today we have a system, especially all of us can benefit from. We call it Amazon Prime. How many of you know what that is? Ah, anpil moun, anpil moun leve men yo. Anpil nan nou, nou itilize sa nou rele Amazon Prime. Moun ki abòne avèk Amazon, ou achte yon bagay, ou bezwen l vini, ou achte l jodi, yo delivre l. You buy it today, they deliver it tonight. You buy it now, you get it tomorrow. Amazon Prime. I mean, we subscribe to Amazon Prime. We bet on Amazon Prime. We depend on it. We pay for it. Because whatever we buy from Amazon, we want it rapido presto. Whereas the very last word in Psalm 70 is, don't delay, do not delay. Not Amazon Prime, but God. Have you ever gotten to a time, to a season in your life when you have to pray not to Amazon Prime, but God, don't delay. God, prese. Prese non. Prese non, Senyè. Ou pa janm twouve w nan sitiyasyon konsa? Sitou lè nou twouve nou nan sitiyasyon ki delika. Epi, pou entènèt nou ap bay pwoblèm. Pou Amazon bloke akoz de move tan, package lan pa ka delivre, ou wè livrezon lan pa ka fèt, epi nou bloke. That relationship between the psalmist and God causes him to pray like that. The faith that he has in God causes him to pray as such. It's not Amazon. Sometimes we order from Amazon. The package still delays. It still gets to us late. And some packages would even get lost. God is not Amazon. Because some of us, we give Amazon more importance. We bet on Amazon to get this package delivered even before time. But when it comes to God, we act as if we have no relationship. But your relationship with Amazon is so, so tight. And guess what? If you don't pay your Amazon Prime, guess what? But God so loves you, in spite of the fact that, despite that you've been screwing up in your relationship with God, God still delivers on time. That's why the psalmist can say, "Come quickly to me, O God." You see the relationship? Come to me. You see the relationship? Come to me. Don't D. You can say that to God because of your personal relationship with God. But Amazon Prime will not come to you on time if you don't have any relationship, any connection, any subscription with Amazon. You're going to have to wait for your package. You're going to have to wait for a day, for two, for three. You're going to have to wait. But with Amazon Prime, it can get to you faster than you expected. With our relationship with Jesus Christ, you don't need to hesitate to call on God to come to you quickly without delay because of your relationship with So, here's what I wrote. Men sa m ekri. Delay is no denial. Have you heard that? Delay is no denial. Paske Bondye li parèt ke l an reta. Sa se pou nou, wi. Paske Bondye toujou alè. Pou nou menm li parèt an reta. Paske Bondye parèt an reta, sa pa vle di rejè, anilman. Sa pa vle di Bondye ban nou refi. Sa pa vle di Bondye li delete dosye nou an, li efase dosye nou an. Sa pa vle di Bondye abandone nou. Sa pa vle di Bondye ban nou anbago. Sa pa vle di Bondye p ap tande nou. Sa pa vle di Bondye revoke dosye nou an, l anile l. Because sometimes for us, it seems that God is delaying our case, doesn't mean that he canceled it. Delay does not mean cancellation. Delay does not mean refusal, annulment. No. Because the plane is delayed doesn't mean that the flight is canceled. So, paske Bondye parèt l an reta, pa panse Bondye pran dosye w lan, l jete l, li fini avè w. Se sa k fè David ka priye, Senyè, pa prese non. Pa pran reta. Wè, David is not talking about cancellation, he's talking about the timing for his deliverance. Sa vle di li kwè ke Bondye ap vini kan? Menm jan avyon lan gen dwa an reta, men avyon, ou tande byen, w ap vole kan? Vòl lan p ap pèdi. What a great song. We can count on God. He will be on time because he is an on time God. Yet, because we are so needy, so poor in spirit, we can still pray God to come quickly to us. Even now, wherever you are, would you stand with me? You can simply lift up your hands. Nenpòt kote ou ye la, fè yon kanpe avèk mwen. Senpleman leve men w di, Senyè, ou konn dosye m nan. Ou konn sitiyasyon m yo. Prese non, Senyè. Pa pran reta non, Senyè. You can simply say, Lord, I am poor and needy. You know, I'm going to ask you to pray for something. I'm going to tell you what before you pray it, because I don't want you to pray anything that you don't want to pray. to be poor and needy in spirit. M pral mande nou pou nou priye Bondye pou Bondye fè nou pòv an espri. Ou wè m di w, m pa menm jan avèk predikatè yo, pastè yo k ap di nou priye pou anyen, babay, se lè nou repete, se lè nou di l, se lè l sot nan bouch nou, se lè nou repete l, se lè sa nou di sa m fè la. Si w pa vle youn ki pòv an espri, ou pa bezwen priye. Men sonje, Jezi di, benediksyon pou moun ki pòv. So, si ou se youn nan moun ki ta renmen pòv an espri, if you're one of the people who would like to be poor in spirit, so you can seek God with such intensity. Even now you can say, Lord, my prayer is that I become poor in spirit, poor and needy in spirit, Lord, so I may seek you until I rejoice and be glad in you. Ou ka di, Senyè, ede m kapab yon pòv malere an espri. Konsa mwen va chèche w, chèche w ak tout kè mwen, ak tout fòs mwen, ak tout nanm mwen, ak tout lespri mwen. Konsa, mwen va rejwi nan ou. Mwen va chante pou ou. Mwen va temwanye pou ou. Lè ou vini, vin delivre mwen. Lord, make me poor in spirit. Lord, I pray even now that I become poor and needy in spirit, so I may seek you, search for you, until my heart is glad in you. This is my prayer, Father. In Jesus' name, and God's people say, Amen, amen. You may be seated. Bondye beni w, frè ak sè m yo. The Lord bless you this morning, my brothers and sisters. Amen. Thank you. We welcome you in the house of the Lord this morning. But yesterday, the Benevolence Ministry, the Food Pantry Ministry met, and we served over 100 families. And we thank God for this ministry that God is using mightily here at Bethel Bible Fellowship to serve this church and the community. Ministè benevolans lan, espesyalman gad manje a, te rankontre yè e nou te sèvi plis ke 100 moun. Nou di Bondye mèsi pou jan l ap itilize ministè sa a pou l beni legliz la epi moun ki nan kominote a. So, ou menm ki konnen yon moun ki nan bezwen, Bethel, chak premye samdi nan mwa a, n ap bay manje bò isi a pou moun ka benefisye, yon moun ki nan bezwen, ou menm si w nan bezwen, pou kapab pran sa tou. Konsa, nou gen kèlke rès manje ki te rete nan manje yè yo, epi lòt, te gen yon siplis mwa sa. So, si w vle gen youn pou ou, tanpri pase pa dèyè aprè legliz, konsa w va pran nan benediksyon an tou. If you'd like to take part of the blessing, we have some more bags because we had a surplus this month and God blessed us more than we anticipated. Please go and serve yourself and be part of the blessing. Amen. We're going to worship the Lord with our offering, but before we do so, we want to remind you of our 11th anniversary, the church 11th anniversary. Bethel is celebrating 11th year in March. We are going to be an 11 years old church. Amen. If you have children, you understand what it means when your child reaches that age. It's a blessing beyond measure, okay? Si w gen timoun, ou ka reyalize lè yon timoun vin rive 11 an, kisa sa vle di? Nou toujou jèn, men sa vle di anpil, paske gen anpil obstak ke nou te jwenn sou wout nou, men Bondye fè nou wè 11 years, Bondye fè nou wè 11 an de ministè bò isi a, nou di Bondye mèsi pou sa. E nou mande w pou kontinye priye pou èv sa, ou menm ke Bondye mete pami nou pou kapab sèvi l ansanm, pa dekouraje. Men jan pastè a sot di nou an, Bondye nou ap sèvi a se yon Bondye ki fidèl, se yon Bondye ki ka fè odela de sa nou panse e menm imajine. Kwè l, kwè l sèlman, epi li menm l ap travay an favè ou menm, an favè w. Our God is a great God. We only need to continue to trust Him to work in our favor, as the pastor mentioned earlier. Trust and obey. That's all we need to do. And He will do His part if you do your part. If you trust Him, He will move in your favor. So Pastor has launched a challenge. Somebody had promised to give us $5,000, $10,000 if you come along and give $5,000. We know you're going to exceed that this morning, okay? We know you're going to give more than that. You're going to make that person think that next time, if they come up with a challenge like that, they better make it big, because Bethel, we do things big. Amen? M konnen w pral exceed, fè challenge sa pase odela de 5000 dola maten an. Paske m konnen moun nan ki te fè challenge 10 000 dola, e paske l pa t konn ki gwosè Bondye ou genyen. E akoz ke m konnen ou ka pa fè odela de sa moun nan mande pou fè a, n ap mande w fè l avèk kè w, fè l avèk jwa, fè l paske w konnen Bondye pral itilize sa w ap bay la pou kapab fè ministè sa a reyisi nan acha building ke nou ta renmen achte a. So, n ap mande w ba li avèk jwa, ba li avèk kè kontan, pandan w ap bay li, si w ap itilize Zelle, moun k ap itilize Zelle yo kapab ale nan 214 738 9874. For those of you giving this morning via Zelle, 214 738 9874. For those of you worshiping and would like to use Cash App this morning, it's hashtag BBF Church. And the website of the church is the most secure way. You're going to scroll down on the bbfchurch.org and click on the Give button. It's going to give you a list of, if you click on the different methods, you're going to see building fund. And you're going to click there. That's how you're going to give your offering. It's there on that website for you to give. Moun ki lakay yo, ou menm ki nan mezon an la, nou ap envite w fè sa. Ale nan telefòn ou, pou kapab bay jenerezman jan Bondye mete sou kè. Those of you who are in house here, go on the website and do so. If you are using the electronic method to give this morning, the baskets are in the front. Use your offering. Use your envelope and put your offering in there. Put your grace giving offering and your generous offering, your building fund offering in there. And we pray that the Lord, who sees your heart and your contribution, will bless you in ways that you never thought possible. Beyond money, for health, for favor, for grace. These are things that we need more than anything else, because without them, you cannot give. Okay? You cannot go to work. You cannot come back to the church and give back. San sante, san pwoteksyon, san favè Bondye nan lavi w, ou p ap jwenn lajan pou vin la pou bay. Se poutèt sa n ap mande Bondye nan sa w ap ba l la maten an, pou ba li avèk tout kè w, e pou l beni w avèk sante, avèk pwoteksyon li, avèk favè w, paske ou bezwen plis sa ke lajan ankò pou l ta miltipliye. Nou pral di Bondye mèsi pou ofrann nan maten an, e n ap mande w, aprè, jis aprè nou fin priye, ou gen dwa vini apwoche devan pou depoze ofrann ou nan baskèt la. Father, as we pray for those that will come and give from what you have given them, please bless them in ways that they never thought possible. There are those who have businesses, they will give from what you have blessed their business with. I pray that you will give them double in their businesses. May their business flourish. May they find more favor and grace in the sight of those that they're working with. Give them more clients. Give them more people to come and get their business. There are those who are going to work, Father, and I pray that your favor may be upon them, so that they may find favor in the sight of those that they're working with, their bosses, their co-workers. I pray that you will give them protection on the road when they're going to and fro work, oh Lord, that you would be their shield and their shelter. Father, I pray that you would put a special blessing upon Bethel Bible Fellowship Church. If everyone in this room, everyone who's not here or connected with us online, we pray your blessing, the blessing that you have poured upon Bethel Bible Fellowship Church for the past 11 years and the years to come. I pray that you will bless them, shelter them, protect them, guide them, heal them, deliver them, Father. We trust and we know that you can do those things. We know that you are able to deliver. We know that you are able to save. We know that you are able to heal. We know that you are able, oh Lord, to make ways where there seem to be no way. We know that. So we are trusting you and asking you, Father, that you will move in the midst, in the lives of your children and your people. And let them know, Father, that you're here with them. You are the God, the only one who promised that you will never leave us nor forsake us. You would never leave us. You would never, never, ever, ever, never leave your children nor forsake them. And we pray, Father, that they may see your goodness in the land of the living. Yes, Lord. Pa kite se lè yo mouri pou moun ap pale de bonte w nan lavi yo, men fè yo wè bonte w kounye a menm, pandan ke yo ap viv la. Wi, glorifye tèt ou nan lavi tout pèp ou, tout pitit ou yo. Beni yo pandan yo pral pran wout pou yo tounen lakay yo. Beni yo. Pwoteje yo, Papa, nan danje, nan malè ki gen sou wout la. Pwoteje yo, kache yo anba zèl ou. E pèmèt ke rès jounen an, rès semèn nan, rès mwa, rès ane a kapab kontinye yon benediksyon pou tout moun ki mete konfyans yo nan ou, pou tout moun k ap chache w avèk tout kè yo. Beni yo konsa e beni plan pwojè nou yo. Ke non w kapab glorifye, nou sipriye w. O non de Jezi, pèp Bondye a di. You may come and deposit your offering at this time. And those of you who are giving online, you may also give your offering online. Ou menm ki lakay ou pa bezwen ezite pou kontribye nan benediksyon sa. N ap envite w fè sa, kontribye nan benediksyon sa.